pa gen silikòn. Mwen fè fat transfer. M pa mete silikòn nan dèyè m. Ou ka still bay timoun tete. Silikòn nan pa gen rapò avèk tete w. Se yon bagay yo mete sou misk lan, mezanmi. Gen doktè ki mete l anba misk lan, gen doktè ki mete l sou misk lan. Pa m nan e sou misk lan m mete l, m pa kite al foure l anba misk lan. Ou ka bay tete, ou ka fè sa w vle. Nou pa konn wè Kim Kardashian ap bay tete, nou pa konn wè tout atis yo k fè tete yo ap bay tete. Sa n ap di konsa? Mezanmi, apa moun yo pa eklere menm? Non, li pap baw pwoblèm lè w deside fè yon lòt timoun. Tout atis nan Hollywood yo nèt fè tete yo, yo fè kò yo. Gen se plastik yo met nan dèyè yo, plastik yo mete nan tete yo, tout kò yo nèt, yo ba pitit tete yo fè 3 4 pitit. Sa pa deranje kò w, sa pa gen anyen pou wè avèk kò w. Non cheri, vant mwen plen. Wi, ou mèt manje. E li pa ouvè, m te fèmen l. E ti silikòn yo mete a, se yon bagay yo mete sou misk la, yo depoze l, yo ouvè tete a epi yo depoze l sou misk lan epi yo koud li. So li pa ka anpeche w. Yeah, m retire nan kwis mwen la, anndan la. M retire yon ti bagay anndan la, anndan la yo. Paske la yo te gwo, ou sonje m te pran anpil pwa. M retire la nan kwis yo la epi m mete sou kote yo la. Non, mwen pa mete silikòn nan dèyè m. Doktè Patrick, men mwen tag li anba la. Soulfanounou, kisa? Men mwen pin non doktè a anba live lan. Mwen pa mete silikòn nan dèyè m. Dèyè m pa gen silikòn. Se fat yo retire nan kò m. Yo pran fat devan m la. Yo pran fat sou kote m la. Yo pran fat nan mitan janm mwen la. Yo pran fat nan do m la. Epi yo enjekte l nan dèyè m. Yo mete l nan tout kò. Ok? Yo vide l nan dèyè yo, yo enjekte l. Dèyè a gentan prèske fin geri. Yon sèl bagay li di toujou, li poko ka souke. But li gentan prèske fin geri. Li pa gen anyen. Ou ka manyen li, ou ka. Ti twou a pa ankenn parèt, manti. Ou ka manyen li dèyè a. Li parèt vre pou tout bon. Manti. Vire dèyè epi gade pou wè. M pa wè l, men m pa wè l. Bon, pa vire dèyè, kòman w fè wè? Bon. Non, jan m kanpe a li pa parèt. Li pa parèt. Ok? Yo retire, yo mete sou kote yo la. Fout kite m an repo. Yo mete la, epi yo fè la plat, plat, plat. So m ap save live lan. Ti twou a parèt, gon moun ki di ti twou a parèt. M wè l, gon moun ki di m wè l. M wè ti twou a, wi, m wè. L ap vin rele w. Amwey! Amwey! Ti twou a parèt timoun. A tout ranje m ranje ti twou a pa parèt. Sa ti twou a ap fè? Did your sister get her body done also? No, my cousin did. Ah, vous pouvez rester une semaine, 2 semaines, ça dépend de vous. Ça dépend de vous, vraiment. Si yon moun pral fè yon operasyon konsa, konbyen tan yon moun ka pran travay yo pou yo fè dèyè yo? 2 semèn. Nòmalman, w ap bezwen 2 semèn off. W ap bezwen 2 semèn off pou kapab reprann ou. W ap bezwen 2 semèn, paske fò w pa chita sou bouda a pou 2 semèn, si w bezwen sove tout fat ki ladann yo. Mwen, m pa chita sou li. M itilize, jan w kapab gade la, m itilize BBL pillow an. BBL pillow an, se ou mete l nan pwent chèz lan, ok, epi pou l vin met, pou l vin sipòte anba janm ou. So, konsa, ok, wè li. Men chèz lan, sa se BBL pillow an, mete l nan pwent chèz lan, epi bouda w vin sispandi. Bouda sispandi. Bouda w vin sispann. Li rete dan lè. E, do m fè m mal. Wi, ou gen doulè, do m fè m mal. Do m fè m mal anpil. Al fè bouda w pitit, al fè kò w, gad on tenten. Di e Blondie k voye w pou yo ba w spesyal. Gon spesyal sou non Blondie. Di e Blondie, Doktè Patrick ban m spesyal Blondedy Ferdinand. Al fè bounda w pitit, depi w anvi fè bounda w, m p ap bwè cheri. Depi w anvi fè bounda w, ou anvi fè vant ou, ou gen lajan, al fè kò w bèl. Jan m damou an mwen anmwe wale fòk mwen wè w wi pou m pa mouri sou kont. Blonde e vant. Wi ou ka fè tout. Konbyen jou ou fè sendomeng pou fè sa? M antre le 18 m fè operasyon an. M antre le 18. E menm 18 la nou fè tout tès yo pa vre? M antre 18. M antre 18, m antre 18 janvye, m pran vòl nan maten depi 10 è m te gentan Sendomeng, m pran vòl bonè. Nou fè tout jounen an nèt ap mache nan tout klinik. Yo fè pou chest nou, yo fè egzamen pou san nou, yo fè tout tès nèt, tansyon, sik, sèl, tout bagay nèt. Ok, epi lè tout bagay soti nòmal, epi kounye an la, non, li pa retire vergeture. Epi kounye an la apre sa, Even if you talk to him already, contact him on another phone. Even if you talk to him already, depi w poko fè deposit ou, kontakte l, chache yon lòt telefòn ou kontakte l sou yon new number. You talk to him so you can get that discount. Egare. Met granmoun sou ou. L ap ogmante nan jarèt ou avèk hip ou, men l ap prèv an è byen grand. Gade hip mwen, m pa t gen tout hip sa. Ou wè hip mwen kounya? Ou wè? Do m antre konsa epi bouda a sòti vloup. Ou wè hip mwen, ou pa wè? Yeah. Ou pa wè lè m chita, ou pa wè jan hip yo sòti e m poko menm geri menm. Fin geri, ou konprann? Ou pa wè? Ou wè jan hip yo sòti, ou pa wè? Ou wè curve la? Ou pa wè? Yeah. Yes, l ap ba w curve, l ap fè hip ou sòti. Èske D-Perfect te aksepte? Bon, se pa yon kesyon de aksepte. E pa sou kò D-Perfect m t ap fè l, li sou kò pa m. Te mande si w te aksepte. Se sou kò w t ap fè l. Exactement. Tande? How do you pee with the faja? Li gon ti bagay devan la. Ti bagay sa, ti twal sa, ou rale l. Froup! Wè li? Ti twal sa, ou montre la. Men ni sa. Ou rale l soti. Epi, bon, m achte yon bagay pou m pipi menm, men m pa janm pipi ladan l. Ou sonje ti bagay m t achte m pipi a, pe? Kote li? Li la. Pran l ban mwen, pou m ka montre yo. Silvouplè. Li nan youn nan book bag yo, bebe. But m pral montre nou kòman m pipi. Li nan youn nan book bag yo, nan ti sachè nwa. Men nan men wi cheri. Se sa wi. Ok. M t achte ti bagay sa pou m pipi. Ok. Ou mete l konsa. Ou rale bagay la ou mete l konsa. Epi ou pipi. But m pa t vle itilize li. M jis pran yon kòp m fè l konsa. Kòp sa yo. M fè l konsa epi m pipi. M pipi, psh, m pipi, psh. Ta swete pa pipi k ap tonbe ladan l konsa. Se yon live m ap fè sou IG. Mèsi bebe. Calvin Klein li ye. Mèd. Yeah, m pipi nan sa. But, bon mwen fout. Mwen tou lè m t ap itilize. M itilize sa yon sèl fwa wi nan lopital la. Sa w ap foure ladan l konsa. Wè lòt la ap bay bagay la dwèt. Mèd. W ap jwenn sa sou Amazon. W ap jwenn li sou Amazon. Oh, j'ai quelqu'un avec moi. Mwen gon enfimyè la pou lave m, ki pou fè twalèt mwen. Ki vini chak maten, li retire sa sou mwen. Epi li lave m, li fè twalèt mwen. Sa w gen lè w bezwen m ba w kredi, se 2 fwa sèlman w benyen m. Oh, oh. Bon, m gen enfimyè mwen pou. Kòman ou rele m? Se enfimyè wi. Ou pa okenn enfimyè, de fwa sèlman w benyen m. De fwa. De fwa. Yè ak jodi a. Ki bagay m met sou ou? E ou mete faha ou benyen m ou mete l? Oh oh. De fwa sèlman. Sa fè m pa enfimyè? Ou pa okenn enfimyè. Enfimyè lè w ap benyen m ou menm goumen pou moun goumen avè w. Sa m byen vin pale la menm. So, m gon enfimyè ki vini chak maten a 9 è. Ou fè enfimyè a dòmi la. A 9 è li vini, li benyen mwen, li benyen nou tou lè 3, mete rad sou nou. Ok. Epi nou gon lòt enfimyè ki vini vè 10 è, 11 è, li menm li bay masaj. Li menm li bay masaj. So, yes. Nou pa gen kesyon ankò? Sa k mizè a? Kot mizè a? Yon moun ap fè kò yo bèl li pa nan mizè. Yon moun al fè kò l pou fè kò l bèl li nan mizè. E piyay. Non, lipo a pap kite sikatris sou kò w. Alò, kò w ap gen bouz, w ap, l ap kite san yo, ou konprann, san yo parèt anba po w, paske se yon lipo li ye, nou wè jan yo t ap souse grès la nan kò m. But li pa kite mak sou kò w. Li pa kite mak sou kò w. Ou pap gen mak sou kò w. Se pou lè w ap kaka, bon, lè w ap kaka, lè w ap kaka fò w retire l nèt. Gen moun ki itilize ti twou a, yo tou kaka ladan l, mwen m pa ka fè sa, m pa kapab. Mwen m pè, m pa vle kaka sou mwen, paske lè m ap kaka fò m konfòtab, fò m ouvè kò m. Ou konprann? Lè m ap kaka fò m ouvè kò m. E lè m ap kaka tou m pa chita dwat sou twalèt la. Non m pa kanpe, kòman m kanpe a? Vini m ba l ou, vini m montre w. Wi. Pouse bagay sa yo cheri. Pouse, jis pran kapèt la, pouse, pouse pil bagay sa yo ka atè a avèk li konsa. Lè w fin, wi, pouse l avèk tout pil bagay sa. Pouse sa yo tou. Ok. Mèt pouse. Ok. M pral montre nou. Pou lè nou fin fè surgery, medam ki pa konn kòman pou yo chita sou twalèt la. Konn kòman pou yo kanpe. Li di, li pa chita devan twalèt la konsa. Pa chita konsa. Pou chita. Ban m kenbe l pou nou, pou nou fè kòman pou yo ka fè. Pa chita konsa. Paske lè w chita konsa, ou kraze bouda, ou kraze fat la. Kòman pou yo chita? Ou chita konsa. Ou wè li? Ou ouvè pye w konsa. Ou lage. Epi bouda w sispandi. Ou konprann? Ou wè li? Ou ouvè pye w. Ey, yon moun ta sipoze tou fè l konsa nèt wi. Wi. Ou ouvè pye w konsa, ou fon ti pandje devan konsa. E ou pa ka kaka fasil tou paske ou konnen kò a fè w mal. W ap konsantre. So, wi, Ban m met kamera nan vizaj ou pou ka wè ekspresyon vizaj ou. konsa, ou pran, Ekspresyon vizaj ou ou pran apui sou pye w. Kòman vizaj ou fè? Konprann? Ou pran apui sou ponyèt ou, sou pye w, epi ou pa chita sou fat la, ou sou de pwent. Ou wè li? Montre pye m non, a. Ou sou, wè? Se jarèt mwen ki chita sou li, bouda m pa touche l. Men dèyè a la, epi l tonbe nan twou a, epi that's it. Apre sa, pipi a, ou retire sa, men ni. Ou pran kòp la. Pase kamera anba oubyen? Non, ou pa fout pase kamera anba. Men ni. Ou ouvè dlo a. Pou pa kraze fat ou, paske fòk ou save fat la. Fòk ou pran swen fat la pou fat la pa pèdi. Pou pa pèdi fat la. Ou konprann? Fò w pran swen fat la paske lè w fin pran doulè sa. Cheri, pran ti dlo mwen, silteplè, bebe. Dlo pou bwè? Wi, bebe. Lè w fin pran doulè sa. Lè w fin pran doulè sa. Pitit. Epi kounye an la. Lè w fin pran doulè sa, pitit. Epi kounye a pou e sou twalèt la w al chita ki pou touye fat la nan bouda w ankò. Dòmi. Retire sa cheri pou montre. Retire manje a bebe. Pa pale chanm nan mal non timoun. Chanm nan tèt anba. Pa cheri, jis mete sou ti bò sa m ap montre yo a la. Men, jis sou ti bò sa. Konn moun sa yo tripotay? Menm lè yo k ap mande w la, yo pral fè tripotay yo sou. Ok. Piske m fè tete m, mwen fè dèyè m, dòmi m nan pi difisil. Si se jis dèyè w ou fè, ou ka jis dòmi. Ou pa bezwen met tèt ou wo konsa. But mwen menm m pa ka kouche sou vant paske m fè tete m. Si se dèyè m sèlman m te fè m t ap jis kouche sou vant. Ou t ap jis monte sou vant ou kouche epi pou pwoteje dèyè w. But mwen menm, mwen fè tete m, mwen fè kò m. So m pa ka kouche ni sou vant ni sou dèyè. So sa m fè m al nan YouTube, m al fè rechèch. Lè m rive m jwenn yon ti dam ki te fè tete l yon panyòl. E konsa l fè, wè. M gen 1, 2. Mwen gen 3. Mwen gen 4. Bon, lè m potko bay baby pilo, m te gen l konsa. E semèn pase a la, m kòmanse santi m mye, m bay baby kèlke nan pilo. Mete tèt mwen wo konsa. Wotè sa, m mete zorye pou bouda m nan konsa, m pa kite l ouvè, m fèmen l. Wè li? M fè l fè ti twou konsa. Epi mwen itilize sa la. Epi mwen mete sa la. N ap gade. Epi m ale konsa. M chita la. Ti twou a parèt. Ti twou m non. Men. Konsa, m avanse jis dèyè nèt. Epi vwala. Men non. Sa gen. Kite l sou ou byen? Wi. Oh, m ap montre yo. So. Zorye dònòt la. Sa w fout vin nan figi m avè l la, mède kò m yo bezwen. Zorye dònòt la ki anba bouda m nan. Li pwoteje, montre yo la, jan bouda chita sou li. Li pwoteje fat la, paske bouda m pa rete sou kabann nan, bouda m sispandi. Paske 2 pwent sa yo, 2 pwent sa yo nan zorye a kenbe l. Epi li ban m fòm nan. Li fè curve la parèt. Mwen elve pye mwen pou pye a pa anfle. Paske si w annik kouche konsa, tèt ou wo konsa, ou lage pye w atè, pye w ap anfle. So mwen elve pye mwen, sa vin fè m vrèman nan yon pozisyon ki trè konfòtab, dèfwa m ajiste zorye yo, sa depan de jan m vle ajiste yo, m antre l, foure l bò kou sa, foure l bò kou sa, but se konsa m dòmi chak swa. E se konsa m ap dòmi pou 2 semèn ankò. Paske pou m ka pwoteje fat la, nan 2 semèn ankò tete m ap gentan bon, m ap alèz. So. Men kounye a se konsa m dòmi, epi m voye dra sou mwen epi m dòmi. Epi lè m ap leve leswa pou m al pipi, avanse jis dèyè nèt. Nou ka wè. Lè m te fèk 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 sot fè surgery an, nurse la te konn dòmi avè m, enfimyè la te konn dòmi avè m paske lè m ap leve, m te konn gen difikilte. Dèfwa tou di ede mwen pou m leve, but m te plis fè nurse la konfyans paske gon jan pou leve akoz de tete w. So men kounya m fin bon nèt, lè m ap leve m al pipi m fè sa. Gen defwa di sa fèk di konsa, bon kisa w fè? Kijan w ap leve la? M di oh mwen konsa m alèz. M vire konsa. That's it. Epi m mache konsa. Epi m al nan twalèt, that's it. Epi se konsa. Se konsa bagay la ye. Se konsa. E timoun yo k ap ri. Bon, e konsa bagay la ye vre timoun. Poukisa n ap ri a? Wi. Epi se konsa. Wou! Ya, pitit tèt chaje. Wouy! Epi nan lòt mwa ankò la, timoun. Yo pral joure m pou bouda, yo pral di m betiz pou bouda. Gade, m p ap okipe nou menm. Depi lè sa m ap frape bouda a nan figi nou, pla, pla. Yo pral joure, yo pral di m betiz pou tete a. M ap frape tete a nan figi nou, pla, pla. Ou konprann? Moun pral vin joure. Li pase tout mizè sa a. Ou pran tout bagay sa yo. Epi yon moun ap vin monte sou entènèt, ap vin di, ou fo bouda, fo tete. Gyèt manyen nou. M pral frape tete m nan mouda yo. Si gen kouri, bon, si gen kouri m pap ka kouri. Non, m pap bay manti. Hein? Nan bouda yo wi. Si gen kouri, rele doktè Patrick, di l se Blondie ki voye w. Rele doktè Patrick menm penn. Ban m telefòn doktè Patrick nan cheri. Yon pousantaj doktè Patrick ap ban mwen la. Anyways, lè m save live la, lè m pral save live sa. M ap pral save live lan. Yeah, m mèt kite l la. Mwen pral save live lan. Lajan m pa ka di nou konbyen lajan l koute paske chak kò moun son pri diferan. M ba yo kout tete a pla pla nan figi yo pitit. Pa vin anmerde m. Yeah. Chak moun gon pri diferan. So kontakte Doktè Patrick si w bezwen. Kontakte Doktè Patrick la fò w fè foto w voye ba li pou pwosedi ke si se dèyè w, si se tete w, whatever sa li ye a w ap kontakte l, w ap voye enfòmasyon yo ba li, w ap voye foto ba li. Li fè tout, belly laser, li fè tout yes. W ap voye yo ba li. Ou mèt voye yo ba li epi kounya la li menm l ap a lèd de sa l ap kapab di w egzakteman. A lèd de sa, l ap kapab di w. M pa konn si l fè surgery nan bwa gason non, m pa konnen. Se foto bwa w pou voye ba li pou l gade pou l di w, m pa konnen. Yè m kwè li di li sikonsi gason, bagay konsa. Dipèfèk ap viv nan plastik. Vagabon an di Dipèfè. Ii, m pa ka ri. M tèlman ri m pral travay m pa ka koupe live la. Well timoun, m te vin fon ti pale avèk nou. M pa konn si l retire nan bwa pitit li pou mande. Non bouda poko ka souke oh. Mezanmi ou bay on bout fè bagay la ye kounya la. Fat la poko menm pran kòl menm. M pa konn si l ajonje kòk, m pa konn si l retire nan kòk. Menm si w daybe, menm si w fè dyabetik li fè l pou ou. Depi tout bagay ou an òd, depi tout bagay ou nan nivo nòmal. M gon kouzin mwen k vin avè m la, li fè li dyabetik, li fè sik, li still fè l pou li. Bèl bounda, l gon bèl bout bounda nan bounda l. Li retire pòch anba zye, yes yes. M ap tounen nan 6 semèn la pou l retire pòch anba je m nan. Yes, li retire pòch anba zye, li retire pòch anba zye w. Ou menm ki gen pòch anba zye w, li retire l. Ok timoun, m pral kite nou ale, m pral ale. Fon ti, banm fon ti vire pou nou. Anvan m ale. Vin tcheke bouda mwen menm pou si m gen bagay ladan. Li pa parèt, m pa santi l. Manyen l dèyè a la, m pa wè l ouvri. Rale sa. Foure l anba sa. Rale pwent lan, foure l anba, yes, konsa, epi foure l anba l. That's it. Li fout bon. Se bagay la anfen. Vant lan parèt gwo paske li gen yon, mwen gen yon bòd ladann. Mwen gen yon planch yo ki pou fè l plat lan. M met yon planch devan vant mwen. Pran planch sa mwen m montre yo. Sa k ladann ki fè l parèt gwo a. Men vant lan plat kole a do m konsa. Tankou pinèz. Donk, ou konnen lè w touye yon pinèz, ou peze l pèk. Men li, li gen youn konsa, ki pi gwo ke sa toujou. Ok? Li gen youn ki pi gwo ke sa toujou, ki la. Se sa k fè w wè vant lan, yon ti jan parèt. Bon, kòm nou konnen m pral ouvè yon recovery house bò isi an la, nou gentan an pwosès de sa. Mwen m pa desann nan recovery house paske m pa t vle moun bò kote m. Mwen pran yon Airbnb. Airbnb an m peye l 100 dola pa jou. Li pa parèt, m te bouche l. Airbnb an, nou pran yon Airbnb li 3 chanm a kouche, bèl bagay. Nou peye l 100 dola pa jou. E nou 3, li gen 4 chanm a kouche? Premye a te gen 4 chanm a kouche. Nou chanje l, nou pran dezyèm ki gen 3 chanm a kouche. Nou peye l 100 dola pa jou. Ou konnen se nou 3 ki la, so nou chak nan yon chanm. M pa t ale nan recovery house paske m pa t vle sa fè m deplase yon nurse. Nou peye nurse yo 100 dola pa jou. Nou gen 2 nurse, yon nurse ki bay masaj, yon nurse ki pran swen nou, so chak a 100 dola pa jou. So nou la pou 10 jou, sa fè yon. Ou wè mont sa sou kraze? Sa fè yon, nou la pou 10 jou, 15 jou. Nou fè 15 jou DR. 15 jou an sa fè konbyen? 2500 dola? 2500 dola. Epi pou apatman an, 2500 dola pou nurse yo. Non, 2 nurse a 100 dola. 15 jou, 2 nurse a 100 dola, 15 jou. Sa fè 3000 dola? Non. Wi, sa fè 3000 dola. So, sa vle di, sa fè 5500 dola? Avèk kay la ladan. Wi, avèk kay lan ladan. Men ou pa oblije fè sa ou menm. Mwen m pa t vle fè l paske m pa t vle al kote moun pou moun pral pran foto m, nou konn kòman lavi m ye. Ou menm ou gen dwa jis pran yon recovery house, Doktè Patrick ap ba w yon recovery house. M kwè recovery house la yon bagay 1400 dola, 1600 dola konsa yo ba w manje maten, yo ba w manje midi, yo ba w manje aswè, lè fini yo tou gen nurse ki fè masaj, ki fè tout bagay pou ou, netwaye w, benyen w pou 1600 dola. Se sa ke l te, se sa ke l te sipoze ye. Ou konprann? But mwen menm mwen pa desann nan recovery house. M pa ale nan recovery house, se recovery house la m ta pral peye pou m ale. But mwen pa desann nan recovery house, so mwen desann la. So Doktè Patrick, vrèman, li te pran chaj de tout bagay. So m pa konnen. Gon nèg ki di bwa mare, Jean Fritson Gabriel. Men mwen tag doktè an la wi. Mwen tag doktè an. Mwen tag doktè an la, w ap wè, w ap wè e non doktè an la, ou ka monte sou paj li an pou wè. E m pral ouvè yon recovery house pou medam ki pral fè surgery m yo. So m ap ede nou pou nou jwenn bon doktè. M ap ede nou pou nou jwenn bon pri. M ap ede nou pou nou jwenn best recovery house ki nan Santo Domingo. Recovery house mwen se Blondedy Ferdinand Luxury Recovery House. So nou an pwosès la pou nou ouvè. N ap travay sou tout bagay. N ap chache bon bagay pou ou. Nou pral fè l an Queen menm jan studio an. Pa bliye studio an pral ouvè tou. So nou pral fè yon bèl bagay nan Santo Domingo. Tout moun rete branche, super branche. M ap vini avèk Recovery House la pou medam mwen yo lè yo vin fè surgery paske m wè kijan sa te difisil. Ou konprann, moun pa gen privacy nan Recovery House pa m nan. Ap gen privacy, ap gen tout bagay nèt. Epi l ap yon Recovery House la, bon bagay. Lè nou wè na wè, ok? So n ap pale de sa plis. Men pou le moman, si w ta renmen al fè surgery ou ka kontakte Doktè Patrick. Doktè Patrick ap di w egzakteman nan ki Recovery House li ta vle w desann, ki moun li vle kote pou w ale, ok? Pa al desann nan Recovery House moun konsa konsa. Paske gen ladan yo ki pa bon, pa bliye. Lè w fin depanse kòb la w fè dèyè w la, fòk moun k ap ba w masaj la, fò l konn sa l ap fè a. Ok? Moun k ap ba w masaj la, fò l konn sa l ap fè a paske li ka gate fòm kò w. Li ka gate bouda w, li ka gate fòm kò w si l pa konn sa l ap fè a. Pa jis al annik wè moun sou Facebook oubyen moun al desann nan recovery house yo. It doesn't work that way. Fò moun nan pwofesyonèl. Paske tout moun ka ouvè yon recovery house. Depi w gen lajan nan men w, men èske sèvis w ap bay lan, se yon sèvis de kalite? Sa, ki kòmantè k ap fè w ri la? Poukwa se pa Ayiti tu ouvrir? Poukwa se pa Ayiti tu ouvrir? Gèt, moun sa tou mouri apre fransè a. So, mèsi avèk tout 4000 konbyen moun ki t ap gade a. Non, doktè a pa ban m dwèt, non, l ba manman w dwèt. Mèsi a tout 4000 konbyen moun ki t ap gade yo. Se t on plezi pou mwen. Se te Blondedy Ferdinand. M t ap ban nou yon ti eksplikasyon sou doktè Patrick. So, mezanmi, al tcheke doktè Patrick. M ap mete nimewo, m pral poste live lan sou IG mwen. M ap tag Doktè Patrick epi m ap tag nimewo telefòn, m ap mete nimewo telefòn li pou nou kapab kontakte l. Lè w kontakte l, di l se Blondedy Ferdinand ki voye w, bezwen espesyal. Doktè a monte ki bò? E li voye request ban mwen? M pa wè Doktè Patrick non. E di l voye yon request ban mwen ebyen. Si Doktè Patrick monte la. Doktè Patrick voye yon request, kote request yo menm? Yo genlè retire yo wi. Non, m pa wè bagay sa yo ankò non kounya. View request. Di Doktè Patrick, yeah, but se moun ki voye l la l ap ba ou. Ou pa konprann? Se moun sa l ap ba ou. Di Doktè Pa, Doktè Patrick si w anba live lan, moun yo gen anpil kesyon pou ou. So voye yon request pou mwen pou m kapab pran w nan live lan pou menm si se pou yon minit. Paske moun yo t ap mande telefòn ou, m pa genyen l de tèt vrèman, malgre ke mwen tag ou. Doktè Patrick, voye yon request pou nou ka pran w nan live lan, request pou m ka monte nan live lan. Pou kliyan yo, pou moun ki pral vini yo. Non, Doktè Patrick pa monte la. Ou wè l monte? Non, li pa monte non, m sot di l li la. Li ta, li tape? Li text? M pa wè l. M konnen tèlman kòmantè, les commentaires sont tellement beaucoup, hein. Oh oh, m pa wè Doktè Patrick. Doktè Patrick, mete yon ti kòmantè oubyen voye yon request. Doktè Patrick genlè bagay, m pa wè li. Request to be on your live view. Mwen pa li. Mwen pa Doktè Patrick. Bon, m pa ka wè Doktè Patrick. Jezi. M pa wè Doktè Patrick, non. Yes, li text mwen, men m pa ka wè l twòp moun. Wi. M pa wè Doktè Patrick. Bon, de tout fason, m pa wè Doktè Patrick. Doktè Patrick te la, li te la. Li te la wi, Doudoun. Men Doktè Patrick ap comment, tout moun di l ap comment. Mwen menm, e mwen k pa ka wè l, m pa konnen. Oh oh. Li la wi. He is there. Coucou. Men m ap gade, men m pa janm wè kòmantè lan non. M pa wè l. Se chache pou chache kote pou voye request lan ba li. M pa wè kote pou m voye l. Yo pa mont, yo, Instagram chanje. Instagram chanje. Pran mwen. Instagram chanje. Doktè Patrick ou live la wi, nou gen preske 4000 moun k ap gade nou la, ki te nan live la ansanm avèk nou. So, moun yo te gen kèlke kesyon pou yo te poze w, m t ap bat pou m pran w nan live la, m pa t ka wè w. Mwen anba live la la. Wi, wi. Doktè Patrick, se kòman moun yo kapab kontakte ou? Ban m telefòn nan, kòman moun yo kapab kontakte ou? Alo? Alo? Wi, mwen anba. Wi, mwen di w, m pa wè w, m pa ka wè w. Voye yon request ban mwen pou ka monte nan live lan oubyen jis ba moun yo telefòn ou byen vit pou yo kapab tande li. Ok, ok. M pral rantre ankò. Ou rantre sou li epi voye yon request pou ka monte nan live lan. Ok. Aha. Yeah. La niña pide ayuda. Wè li? Wè Doktè Patrick? M pa wè Doktè Patrick. Gade pou wè nan pa w lan tou si kòmantè l lan pa monte. M pa wè l. M pa wè Doktè Patrick. M pa wè yo di m li monte non. Oh! Ok, ok, ok. See all. Ou pa ka ekri l anlè. Ou pa ka ekri l? Ou ka ekri l, wi. Nou kapab? Ekri la. At doktè. Non, non. Ou kwè l pa. Doktè Patrick, si w la m voye yon request ba ou. Ay! Bonswa, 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 bonswa. Hola, hola, my friend. Hola, hola. Mi amigo. Hola. Mi hola. Hola. Hola, mi amor. Oh. Mia, mia. Ay, mi amor. Eres lindo. Oh. Gracias. Bon, n ap salye, n ap. Yo branche la, y ap gade, m t ap ba yo eksplikasyon, jan ke pwosedi lan fèt. M t ap fè yo konnen tou jan ke ou fè tete m, mwen pa, jiska prezan m pa santi anyen, m poko janm gen doulè, m poko janm gen anyen nan sen yo kòmsi ki deranje m, ki nwi m. Okontrè, okontrè, m manke dòmi pandan 2 fwa, m manke vire sou vant mwen. Se lè m sonje, m vole, m di, woy! Tete m anmwey! Ki fè ke mwen raple m ke tete yo fèt, but m pa gen doulè, m pa gen anyen ditou, m pa gen okenn pwoblèm nan avèk ou yo. Di m chanje pozisyon an, bon. E mwen anba live la, mwen anpil moun anba live la, n ap pwofite pou nou salye tout flanatik, tout blondinetè yo. N ap salye tout moun ki anba live yo, epi n ap fè yo konnen ke isi a nou o sèvis de tout le monde. Nou o sèvis de tout le monde ke n ap fè bon sèvis nan osi nan o nivo de kominote amerikèn nan epi tou nou travay o nivo kominote ayisyèn nan tou. Ke nou la nou menm. Black American. M rankontre 2 Black American kote w la ki gentan zanmi avè m. M wè w fè anpil anpil Black American. Egzakteman. Nòmalman se te moun sa yo nou te konn opere. Epi jiskaske, tankou m di, m toujou di se lè Midlèn li menm te vin fè chiriji isi, epi bon kominote ayisyèn nan kòmanse vin konnen ke travay ke n ap fè akoz de li menm. E Blondedy tankou mwen te di w pou fèt, kòman rele sa, pou fèt Sen Valanten an, nou pral fè Blondedinetò yo kado, yon seri de kado nou pral fè avèk account yo. Sa vle di nou pral rantre moun yo k ap swiv Blondy yo, epi k ap swiv paj mwen an, moun sa yo o aza nou pral pran kèk account epi nou pibliye moun ki pral ganye prim pou Sen Valanten. Sèlman sa pou yo fè, yo swiv ou epi yo swiv mwen. Yo follow Blondie, yo follow Doktè P. So, travay la, se yon travay ekstraòdinè, se yon travay ki te, nou te pran san nou pou nou te byen fè li, paske nou konnen lè moun yo gen bon gou, nou oblije pran san nou pou nou ba yo yon bon travay Blondedy. Yes, yes. Se konsa. Epi tou nou se yon bagay a apresye kominote nou menm nou lè yon ayisyen kwè nan ayisyen nou pran oblije pran plis san nou 100 fwa nou pou nou kapab fè travay la. Follow a se lè ou antre nan Instagram mwen ki se Doktè Patrick Saint Louis moun yo tankou gen nou gen The Perfect Music ok The Perfect Music ki deja ki mete l anba live la pou yo kapab wè nou. Ok, pou yo kapab wè egzakteman. Yo kapab al swiv paj ou an, epi nou fè moun yo konnen ke mwen pral save live sa sou paj mwen avèk telefòn ou, tout enfòmasyon pou medam ki ta bezwen fè surgery, ki gen kesyon, gen anpil medam k ap mande si m poko fè pitit, èske m ka fè surgery, èske si m fè surgery m ka ba pitit tete, konprann de kesyon kòmsa ke yo vrèman dans le noir ki pa gen rapò ditou, m t ap di moun yo ke Of course, tout atis ki nan Hollywood yo, tout fè kò yo, fè tete yo, fè 4, 5 pitit, ou konprann sa m di w lan, sa pa gen rapò, paske, tankou, ou gen dwa fè tete w tou pa mete silikòn, tankou dèyè m, dèyè m pa gen silikòn ladan l, li pa gen anyen ladan l, se yon fat transfè doktè Patrick fè pou mwen, l retire fat ki nan kò m nan, epi li travèse l nan dèyè mwen. Tete a m mete silikòn ladan l, men se yon bagay ki anlè misk lan, ki pa antre anndan, li pa gen rapò, menm ke l te anlè ou anba, Ou ka still ba pitit ou tete, sa pap deranje w ditou, ditou si w ta renmen fè kò w. Se sa ki Egzakteman. Egzakteman. Nou, chiriji plastik la, li pa gen laj. Li, chak moun gen yon bagay ou kapab fè. Gen moun ki si se tete a li pa renmen, li kapab fè l. Si se vant lan li pa renmen, li kapab fè l. Si se vizaj la moun nan pa renmen, li kapab fè. Si se anba zye, zye moun nan pa renmen, li kapab fè. Si se nen moun nan pa renmen, li, sa vle di gen plizyè pati nan kò ou ka fè, chak pati sa yo gen lè yo. E tout moun, tout star yo ap gade yo, Blondedy, se 99 pousan moun sa yo fè kò yo, refè kò yo. Ou menm, ou se youn nan moun ki te referans la pou medam ayisyèn yo. M pa janm bliye, depi ayisyèn yo vini, yo bezwen genyen kò Blondedy, yo vin avèk foto Blondedy pou m fè kò yo tankou Blondedy. Mwen toujou di yo sa. E so nou travay kò moun nan an fonksyon de sa l genyen de baz. Sa vle di, menm lè moun yo Èske ou, hello? Wi, wi, mwen la, se ou n ap tande, wi. Yon lòt bagay m pral di w ankò, lè moun yo wè kò ou byen fèt, fòk mwen ba w kredi a ke w te gen yon baz deja. Se pa ke mwen menm m fè kò Blondedy. M gen dwa amelyore yon pati ke ou pa t, ou te di ou pa t renmen dis, ou pa t renmen dat, men se kò pa w ki te deja bèl deja, ki pèmèt ou jwenn amoni sa ke ou jwenn jodi a. Sa vle di se pa, si yon moun vini, moun nan pa egzanp, yon moun ki peze 90 liv, epi moun nan di m bezwen tankou Blondedy. Non, nou pa ka, pa gen moun ki kapab fè sa. So, se transfè la. Egzakteman. Se an fonksyon de kò ou te gen, baz ou te gen, lè w ap gade, pa egzanp, m rekonèt manman ou, e lè w ap gade fòm kò manman ou, kò pa ou, si manman ou ta va leve isi, l ap fè kò li, l ap jwenn yon kò prèske menm jan ansanm avè w, paske nou gen menm modèl kò a, fòm kò nou, se yon fòm ki gen yon bèl baz. So, si yon moun vini tankou, pa egzanp, waw, e moun nan mens anpil, moun nan mens anpil, li pa ka gen kò dèyè sa w genyen. Epi tou fò m di moun yo sa anba live la ke ou pa genyen anyen nan kò ou ki se yon, tankou yo rele, sa k rele silikòn ou gen nan dèyè, sa pa vre, se grès kò ou sèlman ki nan kò pa ou. Bon, ou konn Ayisyen pa vrèman devlope nan sistèm chiriji an vrèman. Depi yon moun fè kò l ou fè dèyè l, Ayisyen an gentan mete l, oh, kò plastik, ou gen plastik nan kò w. Paske yo pa vrèman edike pou yo konnen sa transfè lan ye, yo pa fè, yo pa vrèman edike nan domèn sa vrèman. Anpil ladan yo. Bon, nòmalman, m di moun, lè moun yo tande yo di plastic surgery, e moun yo panse se yon plastik. Mo plastik la, se sa k rive Ayisyen yo. Mo plastik la, yo panse se yon plastik moun nan oblije mete nan kò li. Yo pa konnen se yon bagay ki genyen rapò avèk art, e se mo a. Yo pa konn orijin mo a. Ok, so depi moun nan tande ou fè plastic surgery, se yon plastik ou sot mete nan kò ou. Mwen toujou di yo non, ou se yon moun ki natirèl sèlman, ou gen dwa amelyore yon seri de bagay nan kò ou ke ou pa t renmen, sa ou te anvi aranje. Men se natirèl ou natirèl. Yes. Yes. Ou ka retire dèyè pye w pou voye. Èske ou ka retire nan dèyè pye w pou voye nan dèyè w? On moun mande. Exact. Tout sa moun nan fè, sa, yon sèlman mwen toujou di moun yo, genyen sa k rele yon kantite bagay ou ka fè, gen yon kantite volim ke ou kapab genyen. Men, wi, ou kapab fè jan de chiriji sa yo. Nòmalman, ou kapab fè yo. Bon, kenbe nan tèt nou ke pou fè chiriji sa, pou gen rezilta ou renmen dèyè a, bezwen nan, fòk ou gen ase fat nan kò w pou transfè la fèt. Paske se nan kò w yo retire grès, epi yo netwaye grès lan, epi yo transmèt grès la nan dèyè w. So, fòk ou gen grès sou kò w. Si w pa gen grès sou kò w, w ap jwenn rezilta, men li p ap yon rezilta ki a 100 pou 100. Fòk ou gen grès nan kò w. So, m sigjere w, si w pral fè sèjri, tout sa w vle, pran pwa. Mwen menm, m fè prèske 4 mwa ap anbeli kò m, m ap byen manje anvan ke m al fè surgery sa, paske m p ap fè surgery ankò, m te vle pou sa sòti pou l tou bon. E doktè Patrick, m p ap ba w manti, m gen bouda nan bouda m. Hey! Bon, m pral ba w yon sekrè, Blondedy. Pa egzanp, nou nan o mwa de janvye, lè nou rive nan mwa avril, me, lè ou vin gen tout grès sa yo k ap konsantre, sa vle di, lè ou fin kòmanse dezenflame, nan, ou kòmanse vin dezenflame, senti a vin rantre, pa gen moun k ap ka kenbe w nan Facebook. Facebook la, nou pral oblije pa nan, kòman yo rele mèt Facebook? Zuckerberg. Mark Zuckerberg pral oblije ba ou yon lisans, paske Facebook la, li pral pou ou, li pral pou ou. Wouyy! Antouka, mèsi Doktè Patrick. E Doktè Patrick, ba moun yo nimewo telefòn ou ki ta renmen rele w pou ke yo kapab fè pase nan telefòn ou. Yo kapab kontakte Doktè Patrick nan WhatsApp. Mete telefòn nan mwen Doktè Patrick pou m ka pin li. Nou kapab kontakte Doktè Patrick nan WhatsApp e pou l ban nou pri surgery, voye foto kò nou ba. N ap mande, n ap di ki pwosedi ke nou vle fè. L ap fè w fè foto kò w, w ap met yon ti kilòt sou ou, yon ti soutyen, epi pou l wè ni devan w, ni dèyè w, sou kote w, ponyèt ou, tout kò nèt, epi l ap kapab di w men konbyen kòb. Tou fè l konnen se nan live Blondie a ke w te wè l, pou l kapab ba w discount lan, pou l ka ba w kod discount lan. Paske si w pa di l sa, li p ap ba w discount lan. So, tou fè l konnen sa, epi l kapab ba w discount lan. E Blondedy n ap salye anba live ou an, on pakèt fanatik m wè ki anba live ou an ki k ap swiv nou. Pa bliye pou tout semèn sa jiska 14 fevriye, chak fwa n ap leve n ap fè yon tiraj osò, n ap fè moun yo gen yon prim moun k ap swiv ou yo, k ap follow, k ap swiv paj ou an, k ap swiv paj mwen an. Se sèl sa nou mande yo, swiv paj ou, swiv paj mwen. Epi otomatikman, yo kapab patisipe nan tiraj nou pral fè jiska 14 fevriye yo. N ap salye anpil moun Fò Sen, anpil moun Fò Sen Michèl nan Kap Ayisyen, k ap e moun nan Nò, moun nan pakèt moun, moun Pòtoprens, Senmak, Gonayiv, Jakmèl, tout moun sa yo k anba live la, moun, bon, moun Miami yo, nou pa ka bliye yo. Pa bliye, e Doktè Patrick se referans lan. So si nou bezwen chanje e vi nou, nou bezwen chanje kò nou, nou bezwen happy, ebyen nou kapab tcheke nou e nou kapab rantre nan Instagram nou ki se Doktè Patrick Saint Louis ke nou menm n ap reyalize e nan kominote isi an Repiblik Dominikèn. N ap salye tout moun ki sipòte live la, n ap salye tout fanatik yo. Ankò one love, nou la pou nou ba ou bon sèvis, tout moun nan nenpòt ideyoloji ke ou gen, ou kapab vin ak Doktè Patrick pou kapab chanje kò nou. Dakò, mèsi bokou, mèsi a tout super branche, au revoir, à la prochaine. M ap kenbe nou pou nou wè tout, Bizou. pou nou wè sa k ap fèt, kòman kò ap dewoule, kòman bouda ap laji kò l, kòman tete a ap ouvè kò l, ou konprann? So, branche. Ferdinand, une semaine après surgery avec Docteur Patrick. Merci beaucoup. Au revoir. Au revoir.